Guys, m te di m ap fè yon ti videyo pou montre kijan lè nou fin enstale VPN nan, kijan pou n chanje lokalizasyon nou sou telefòn nan, epi pou n ka al fè modifikasyon an sou paj nou pou nou pa gen pwoblèm ansanm avèk Facebook. Tankou mwen menm la ki Mexique m pa bezwen VPN men mwen te telechaje l pou m te ka esplike nou pi byen sa m te vle esplike nou. Paske m wè gen anpil moun k ap travay an ven sou Facebook la. Lè ou fin telechaje VPN ou, swa gen VPN ki gratis, gen VPN ki se peye pou peye l. Sou nenpòt sa w genyen an, depi ou fin chanje, ou fin chanje, ou fin pran peyi a, w ap wè mwen menm, lè m pran Etazini, li ban m pou m peye paske VPN pa m nan, menm si w wè l make gratis, se 3 jou yo ba w gratis sou li, men li pa vrèman gratis, se pou peye l ye, se 83 peso meksiken li le mwa pou mwen, si m ta anvi genyen. Men si w ta bezwen genyen VPN gratis, men se yo al sou YouTube, al sou YouTube, make VPN, make VPN, VPN tutorial, VPN tutorial, ou konprann, oubyen gratuit. W ap jwenn gen moun ki fin fè videyo yo, yo mete link pou ka telechaje VPN yo. Ou p ap jwenn li fasil, men w ap jwenn li si w bezwen VPN gratis. Sa m te vle esplike nou an, se lè nou fin met VPN nan sou telefòn nou an, epi nou mete lokalizasyon Etazini an, fòk nou redemare telefòn nan, guys. Depi w fin mete VPN nan, ou chanje lokalizasyon an, redemare telefòn nan. Lè w fin redemare telefòn nan, ou pral nan paramèt. Ou pral nan paramèt, ou pral gade ki aplikasyon ki gen aksè ansanm avèk lokalizasyon lan. La w ap wè m gen 3 aplikasyon ki parèt, men gen plis aplikasyon. M kwè m gen nenpòt 133 aplikasyon sou telefòn mwen an. Tout gen aksè avèk lokalizasyon m nan. Si w pa wè Facebook la, si w pa wè Facebook nan lokalizasyon an, guys, kounye a la w ap sòti nan lokalizasyon an, w ap antre nan aplikasyon. Lè w antre nan aplikasyon an, kounye a ou pral klike sou aplikasyon ou bezwen bay otorizasyon avèk lokalizasyon lan. La, w ap desann la, w ap antre nan otorizasyon, w ap antre ladan, epi w ap chache pozisyon. Lè w fin chache pozisyon an, w ap ba l otorize. Majorite moun yo toujou ne pas autoriser. Se ou menm ki pou bay aplikasyon Facebook lan otorizasyon pou li menm kapab jwenn lokalizasyon. Men lè w fin fè tout sa yo la, kounye a la ou pral antre sou kont Facebook ou a. E pa sou paj la non, sou kont Facebook ou an. A vle di, m konnen gen paj la ki gen nenpòt 3 paj, gen kont Facebook ki gen nenpòt 3 paj sou li, wè pa m nan. Pa m nan, m gen nenpòt, wè, tout sa se paj Facebook. Men vrèman kont mwen an, se sa li ye, Junie Baby Camille. Kounye a la, m pral nan kont mwen an. Kounye a la, m pral nan pwofil sou kont mwen an. Wè kote t make voir vos informations à propos a, w ap klike sou li. W ap desann. Wè, w ap desann la. Wè, tout sa yo la, se bagay pou ranpli li ye. Wè, kote t make lieu de résidence lan, w ap make vil ou te pran nan VPN nan ladan. Tout sa yo la. Ok, guys. Lè w fin make tout sa yo, lè w fin make tout sa yo, li menm, gen de bagay se Facebook ki pral ajoute yo lè l fin jwenn lokalizasyon lan. Lè l fin jwenn lokalizasyon lan, w ap wè li ba w yon kou a pa make demenajman avèk lè w fin chanje tout lokalizasyon yo, kòmsi moun ki te pran New York lan, lè w fin chanje tout bagay, depi Facebook asepte w, w ap wè l make demenajman a New York oubyen demenajman a Miami, nenpòt vil ou ta pran nan Etazini an. Depi w wè l pa di w ti pawòl sa, ou mèt konnen lokalizasyon lan poko chanje. Gen anpil moun ki ale, yo wè akoz de lieu de résidence lan chanje, yo panse. lokalizasyon yo chanje. Non guys, lokalizasyon pa chanje. Se lè Facebook di w ti pawòl sa, jan m di w lan. Ou pral nan evenman makan, w ap wè li te di w te lye ou te vizite, li t ap Ayiti, Pòtoprens, epi lye de menajman, l ap vil ke w chwazi nan VPN nan. Depi w wè l pa konsa guys, ou mèt konnen se w ap travay anven.